Right now. Yeah. I mean, he's been dominant in the paint. Yo pral sezi lè, men, li pral moute sou frè m nan. Look at these moves he got. When you see all these moves, he has a lot of good finesse in his game, too, to where he's finishing around the rim. Ayiti cheri, m priye jodi a, pa gen moun ki mouri, ou konprann? Ba yo bon lòt bò a, men mesaj nan bouda nou. I mean, I'm like, the guy is big. He's just so much finesse in his game. I thought, you know, he was just a regular guy with power, but he has a lot of finesse in his game. Men vètè a, sa t gen la? Non, m ap montre w, m ap bay montre w nan telefòn, nan telefòn. Ah, moto? Yeah, moto, yeah. Motorcycle. Pale avè yo non vètè. M pral pale avè yo kounye a Blaze One. Yeah. Vètè tètè, ou konn sa l ye deja, Ayiti. Respè, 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 respè. Nou wè l. Gade l. Li live. Blaze One avèk Sanzave a. Wi, wi. Tout fanmi yo. Men fanmi yo, wè fanmi yo. Bodyguard nou. Men nèg yo. Ou konprann non? Men gwo bodyguard, misye manje, l manje moun, li pa bat moun, li manje moun. Li mete w sou plat, li manje bouda w. Nou deja konnen l deja, nou konnen l pa nan jwèt. Playoffs. So he's gonna have to play a lot of minutes early and carry a lot of the load early in the season before Klay even comes back. Yeah, and on that note, Klay is scheduled to return from his ACL. Sa gen la, sa gen la. Gade, kenbe sa moun t ap pale, ou konprann? Nou pran avyon la jodi a, m vin wè frè m, ou konprann? Bagay yo serye. So moun ki jalouzi, ou konprann? Zafè ya yo. Egri ap egri. Egri k ap megri. Egri k ap egri. Egri k ap megri. Ok, so, ti frè m, al pran yon bagay pou mwen. Al pran yon bagay pou mwen, pou moun yo wè. Wi. Ou konprann? Pou moun yo wè. Sa k ap parèt, wi. Pou moun yo wè. Ou konprann? Gade, gade, ou konprann? Men, sa e bagay m mete nan kou pa m. Sa e bagay m mete nan kou pa m. Wè, te ba li. E pa nòmal chèn pou ap, ou konprann, wè, gon kijan pou ouvè l. Ou konprann, sa e pa bagay ou just ouvè. An bèt! An bèt! Ou konprann? Congratulations, my nigga. Welcome to the family, man. Welcome to the family. Men Blaze One, ou pa ka achte Blaze One. Blaze One e li menm ki street la. E misye street la, ou pa ka achte real niggas, dog. Yeah. An bèt! Y'all know what time it is, nigga. E ba yo, so m di nou Ayiti, Ayiti jodi a m konnen, ou konprann, n ap priye pou tout moun Ayiti, fè sa n ap fè a, Bondye avèk nou, vètè a pale avè nou kounye a, ba nou, e sa l pral ye. Ayiti nou konn sa l ye deja. Nan moman m konnen tout frè m yo, tout sè m yo, moun ki lan peyi lòk, ki lakay ou pa ka sòt si w pa ka manje, so m renmen nou anpil. Epi dimanch, Vètè ap lan batay la avè nou, nou konn sa l ye deja. Epi atis yo, e nou menm ki koz peyi a lan sa a li ye jounen jodi a, lan pran ti monnen, lan pran gwo monnen, lan pran big monnen, lan men politisyen yo. Men menm fè prèv mwen, m pa janm pran monnen lan men nèg. E sa k fè lè m ap pale, lè m ap chante, m chante pou Ayiti. Yeah. Vètè li ye. An bourik. Tout tan. Vètè li ye, vètè. E chen fresh anpil love. Si yo kontan yo vle, yo pa kontan tou. Zafè gade yo. Zafè gade yo. Gade, m pap ba nou manti, men yon sèl rezon, ou wè nèg sa, m renmen misye paske e vwa Ayiti li ye. E vwa Ayiti li ye. Ayiti te sipoze si, tout Ayisyen, e sa pou sipòte nèg sa. E li menm ki vwa Ayiti. So, men menm, m bezwen misye pi gwo non ki sot Ayiti. Pi gwo non. Menm pi gwo pase m, menm pi gwo ke tout moun, e vwa Ayiti. E poutèt sa m la. So, tout kaka nan YouTube ap pale bullshit. M pa bezwen hit, m pa bezwen kòb. M bezwen Ayiti vin bèl, vin ranje. E vwa Ayiti. E poutèt sa misye fè mizik. Nou pral lage mizik nan bouda nou, epi nou pral kòmanse fè yon bann bagay Ayiti. Men nan bouda w, sanzave, gèt marenn nou. Sa k gen la. Ey, misye pa konn pale anglè, but pa konn pale kreyòl, m ap di l di yon bagay an kreyòl. Sa w pral di la ou menm? Men nan bouda w. Li prepare pou l manje yon moun li menm. Gade, l pa pale non. Kèk konsè ponyèt ou kaka e de timoun ki nan ki la wi. De timoun. Yeah man, but nou la. Nou la, ou konprann? So, tout moun yo, m wè nou kontan, m ap li mesaj yo, ou konprann? Li mesaj yo, li, gade mesaj yo. Men kòman, kòman, kòman? Anpil moun ki fin fou la. Anpil moun fin crazy la, you know. Ou mèt reponn yo, e vètè a. Pale avè yo. Yeah, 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 yeah. Vètè, vètè, tout tan. Big respect for you, bon bagay. Yeah, Johanna George. An bèt, an bourik, tou ranni. SME all day, Vètè all day, OGS tout tan. Ayiti n ap vini. N ap vini, manje nou manje ansanm, gade. Nou pa lan gwo restoran, bagay boujwa, non, nou manje manje ayisyen. Nou manje ansanm. Nou manje ansanm. Diri a sòs pwa nan bouda w, a poul, a legim. Est-ce que tu compris? Tu compris moi? M gon fransè kaka menm. Nou deja konn fransè m nan. Fransè kaka, men legim nan bouda w. Legim, manje ayisyen. Nou manje ansanm. E pa de kòb, ou konprann? Paske lè yon moun real, lè w real nan kè w, ou pa ka achte moun konsa. But e frè m misye ye, tout bagay n ap fè, n ap fè l kankou fanmi. E poutèt sa m di w, nenpòt moun ki pa renmen sa, y ap chèche konnen, yo pral wè. M ap moutre nou. Se pa vre? Pastè pale avè nou menm. Moutre bab la. Moutre bab la. Kite vètè pale avèk yo. Yeah, vètè, vètè men. Yeah, man. E ou pou pale avèk yo, a Yeah. Nou konn sa deja, vètè k ap jere tèt manèt la. Lòt atis yo m di nou fè respè nou, sispann pase pèp la nan betiz. Pa pran ti monnen anba anba. Sa n ap fè a fè l pou peyi a chanje. M di nou sa, fè l pou peyi a chanje, pa fè l pou pòch nou chanje. Yeah. Men nan bouda w. Pa fè l pou machin nou chanje. Sanzave, respè Canada. Canada, boy. Zoe. Zoe, men nan bouda w. Nou la. E nou pral relax. Nou pral relax la, m ap vin back. M ap vin back. Pita, men nan bouda w. N ale, Sanzave yo, nou la, Haitian Fresh. M ale.